nan zye moun, ou konprann, de se de dans mwen wè mesye, m wè de jèn fi, jèn gason k ap louwe Bondye, yo gon pikèt y ap bay devan. Sa li di dyab mesye, li satanik, li Jezabèl. Lè Lespri Bondye rantre sou mwen, m pa bezwen fè bwi non, m pa bezwen fè bwi. Se pa bwi a k fè m gen Lesentespri. Èske w avè m? M pa bezwen di alelouya non mesye, m pa bezwen di l. Sèlman Lespri Bondye antre sou mwen, epi m kanpe, m lage yon kantik atè, epi dife a anvayi, dife a anvayi. Se pa bri a, se pa bri a, men se lè, se Lespri. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann gad nan 1 Korentyen le chapitre premye vèsè 30. 1 Korentyen premye vèsè 30. Ou konn sa montre w la? Montre w legliz malad. Rezon k fè ke ou malad, m ap pale ak tout moun k ap tande mwen, se paske lidè w la malad. Lè lidè a pa malad, l ap gen Lespri Bondye anndan l. Paske le mesaj, se pa mwen k ap chwazi yon mesaj pou m preche. Ah, èske se avè m la? Moun Bondye, se pa, ayè, sèvitè, se pa ou menm k ap chwazi mesaj pou preche, men se le Sentespri k ap enspire w pou preche tèl mesaj. Pou ki rezon? Paske l konnen moun ki nan foul la, ki maladi l soufri. Èske w la? M p ap kapab wè maladi w soufri a, sèvitè. Alelouya! Ban m ba w rezon an. Se paske chak moun ki chita la, ou gon kamera sou lavi w. Ou anndan otèl la, kamera la. Ou nan travay la, kamera la. Bondye konn feblès ou, li konn pwen fò ou. Amèn. E se sa k fè ke l plase pastè pou preche levanjil de la sanktifikasyon. Ann gade avè m non. Christ est la source de la sanctification. 1 Corinthiens 1 verset 30. Or, c'est par lui que vous êtes en Jésus-Christ, lequel, de par Dieu, a été fait pour nous sagesse, justice et sanctification et rédemption. La source de la sanctification, kisa l ye? Kisa l ye? Jésus. Èske legliz avè m la, hein? Dezyèm eleman, la régénération est la fontaine de la sanctification. Depi m sanktifye, m ap rejenere. Oh, alelouya. Èske legliz avè m la? La régénération est la fontaine de la sanctification. Nan 2 Korentyen 5, vèsè 17 la, wi, m te di talè a, li di konsa ke si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Lè sa a mwen en route de la sanctification. Ki rezon k fè sa? Paske m rejenere. Ou wè gon moun la, Bondye pa pran lwen. Menm si w te fèt nan levanjil, Bondye pran lwen. M gon pastè m t ap pale avèk li. Epi gon deklarasyon epi yo di nou fè. Epi m lonje men m bay misye, m di misye, m bliye deklarasyon, men deklarasyon pale de, ok, m pran l two ta. M bay misye lanmen, m di misye, misye rale men l men m fap. Misye di non, m fèt nan levanjil, m pa pran l two ta. Se yon mank de konesans. Èske nou avè m la? Ou mèt fèt nan levanjil, ou pran Bondye two ta. Paske lè manman w nan levanjil, papa w nan levanjil, sa pa vle di ke w aksepte Jezikri. Èske legliz avè m la, hein? Sa pa vle di ke, amèn wi, ou aksepte Jezikri. Èske w la? Sa di, levanjil manman m nan, li kapab pwoteje m, men li pa ka sove nanm mwen. Twazyèm nan, m ap kouri. Rete 2 minit, wi, mesye. La sanctification a un aspect définitif. La sanctification a un aspect définitif. La sanctification. Koute m di w yon bagay. Depi w sanktifye, ou sanktifye nèt. Dyab mèt sote ponpe. M ap soufri se vre. Ay, èske nou avè m la? M ap kriye se vre. Paske pawòl la di, la voix du Seigneur m'appelle, prends ta croix et viens sur moi. Ou konn kisa kwa sa senbolize? Se la soufrans, imilyasyon, desepsyon. Kite m vin di w yon bagay la pitit. Ou wè moun k ap imilye w lan, se pa li ki vle imilye w, men ou nan yon fòmasyon. Asepte soufrans lan kòmsi li te dous. Ann gade avè m non, ann gade avè m rapid nan Ebre 10 vèsè 10. Ebre 10 vèsè 10. Ann ale rapid medyam. Ebre 10 vèsè 10. Ki se la sanctification a un aspect définitif. Tande sa l di. C'est en vertu de cette volonté que nous sommes sanctifiés par l'offrande du corps de Jésus-Christ, alléluia, une fois pour toutes. Ann nou li l ankò, ann nou li l ankò. Et c'est en vertu de cette volonté que nous sommes sanctifiés par l'offrande du corps de Jésus-Christ une fois pour toutes. Sa vle di, mwen sanktifye. E m aksepte Jezikri. Vu Jezikri mouri pou mwen a la kwa, kisa gen, kisa gen? Mwen sanktifye. Sa di la sanctification, li gen yon aspè definitif. Mesye, nou konplike bagay yo twòp. Bagay yo pa konsa. Se pa nan jèn nan m sanktifye. Se pa nan 40, nan 21, nan 7 la, nan 3 jou Danyèl la m sanktifye. Depi a la kwa m sanktifye deja. Se pa vèy de nwi ankò ki sanktifye m. Kite m di w bagay. Èske se makowev la k fè manje a? Non. Makowev la chofe manje a. Èske w avè m pitit? Lè m vin la, se chofe m chofe sanktifikasyon an. Lè m ap adore a, se chofe m chofe sanktifikasyon an. Amèn, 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 amèn. Èske legliz avè m la? Lè m vin priye nan 40 lan, nan 21 Danyèl la, nan 3 jou Estè a, se pa li menm, se pa li menm ki sanktifye m, men se yon makowev li ye pou mwen, l ap chofe sanktifikasyon m nan. Bon, ban m ale rapid, lè a rive. Katriyèm nan di, la foi et l'amour sont les deux instruments de la sanctification. Depi m renmen Bondye, m ap renmen moun. Ah, depi m sanktifye, m ap renmen w, Maes. E lè m renmen w lan, e pa fè w pa fè m. Ayayay, mesye, ayayay. Lè m renmen w lan, sè m, e pa fè w pa fè m. Ou fè m. Men m pa ka pa renmen w, paske m sanktifye. Èske legliz avè m la, wi? Mesye, mesye, tande, tande. Ban m 5 minit non, frè Mitch, ban m 5 minit silvouplè. M bezwen bagay m bezwen di la maten an. Tande byen, mes frères et sœurs. Bon, tande byen, tande byen. Lè m sanktifye, m renmen frè m. Depi w wè youn ap choute sou lòt, youn, se kòman w konn yon sèvitè oswa yon sèvant, w ap pase sou yon sèvitè, w pa ka salye l. Sa l ye la? Ou gen yon ti souf anndan w. Menm salye w pa ka salye yon moun. Epi w kretyen, mikwo nan bouch ou, w ap adore. Kite m di w yon bagay maten an, gen de diferans. Ou ka gen les dons de l'esprit, men ou pa gen les fruits de l'esprit. Moun ki gen fruit de l'esprit, amèn, li sipòte moun. Woy, woy, woy. Kote w, kote w, kote w, kote w. Leve men w kriye alelouya! Nan baskou a, nou pa kòk. Nan baskou a, nou pa bouk. Oh, alelouya! Nan baskou a, sèvitè, nou pa bouk, se mouton n ye. E m deklare maten an, se pou tout mou, ayayayayay, se pou tout bouk vide lèlye, vide lèlye, vide lèlye, vide lèlye, vide lèlye, lèse mouton yo. Oh, alelouya! Twò dipokrizi. W ap preche w mètdam. W ap dirije w mètdam. W ap preche w nan tout sòs, ou nan tout magi. Èske legliz avè m la? M vin di w maten an, ou malad pitit. Depi w santi w malad, chita. Vòlò pase w. Ou fè fòtin ou sou do moun sèlman. Epi w kretyen. Ou wè pase la sanctification. M kanpe la wi. Oh amen. Senkyèm eleman pou fini. Dieu a établi, oh alelouya, certains moyens pour aider les croyants à avancer dans la sanctification progressive. Sa nou jwenn nan Jan 17, le verset 17. Ann ale rapid. Jan 17, verset 17. Tande. La sanctification progressive. Gen moun, otomatik ke l aksepte Jezikri, li ka mache pou kò l. Li pa bezwen moun priye avè l. Li pa bezwen moun ede l. L ale. Se yon apèl espesyal. Men gen moun, pou l avanse, fòk gen yon konpayon de jenou ki pou pouse l. Èske nou avè m la? A, èske nou avè m la? Fò l gen yon zanmi ki pou pouse l, pou l ap mache de kisa? De sanktifikasyon pwogresiv, pou l ap fè pwogrè. Ban m tèks la rapidman, medya. E Jan 17, vèsè 17 pou m fini la. Jan 17, vèsè 17. Sanctifie-les par, a, legliz èske w avè m la? Ta parole est la vérité. Sèl mwayen pou m sanktifye, Se kisa l ye? La pa? Se pa ladorasyon, se lapawòl. M bezwen yon lè pou rive pou Salvation. Gade, ba yon 5 minit adorasyon. Li tout rès lè a, lapawòl. Pou n ap bwè lapawòl, n ap manje lapawòl, pou n ap kriye dan lapawòl, pou n ap ranpli dan lapawòl. Èske legliz avè m la? Paske adorasyon p ap mennen m nan syèl. Hello! Louwanj p ap mennen m nan syèl. M ka nan de fanm, de mari, m ap loure. M ka mètdam, m ap loure. M ka gen de mennaj, m ap loure. Èske legliz avè m la? M ka tripotay, m ap loure. M ka jalou, m ap loure. Men lè se pawòl Bondye ki parèt, mesye. Alelouya! Lapawòl ki transfòm. Hey, hey, hey! M santi ènmi an pran kou, m santi ènmi an pran kou. Lapawòl ki transfòm. Lapawòl ki jistifye. Lapawòl ki nou sanktifye. Oh, alelouya, alelouya! Mwen deklare sou lavi Salvation maten an, se pou yon vi, ayayay, yon kretyen otantik. Tout kote w pile, se pou dife mete. Dans le nom de Jésus, se pou mond envizib tranble, pou y ap mande kot legliz sa sòti. Mwen deklare pwisans! Èske pa gen moun la ki vle aksepte Jezikri? Mwen gon kote m vle ale, mwen gon kote m vle, oh amèn, Jezi. Ki moun ki k ap avanse la?